Aleluya, bendiciones. Esta mañana saludamos todos el nombre del Señor Jesucristo Salvador. ¿Cómo está todos? Bendiciones. Senyè, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou lanmou, mèsi pou sajès ou. Men kote ke maten an, Seyè, nou pral pataje yon envitasyon, Seyè, atravè de YouTube, Seyè, de Ministère de Combat. N ap mande w, Seyè, chak moun ki va pataje, ki va abòne, ki va envite yon moun, ou va vide gras ou sou li an abondans. E chak moun tou, Seyè, ki pa gen chans pou wè sa, pou pataje l pandan moman, ou va toujou beni yo an abondans, Seyè. E n ap mande w pran kontwòl e travay sa ki pral kòmanse a, Seyè, se pèp ou a ki pral kòmanse l, ki pral ini yo ansanm pou yo kòmanse travay sa, Seyè. Nou va di w mèsi an retou nan tout sa ki va fèt dans le nom de Jésus. Maten an, mwen salye tout moun trè fò dans le nom précieux de Jésus de Nazareth. Non pa mwen, se frè Philus Dienis. Jan w toujou konnen l, ou menm ki te toujou apati de 2020 pou 2021, ki te yon kolaboratè anndan ministè de konba. Ou deja konnen sa l ye deja. Kèlke tan nou pa tande, men moman an rive paske se yon kous e se yon travay nou te kòmanse, li te kanpe, men nou kwè ke pou le moman nou ak sekou de Dye, ak pouvwa Sentespri a, nou rekòmanse travay la ankò. E maten an, nou envite chak zanmi, chak frè e sè anndan ministè sa ankò, pou nou vin met tèt nou ansanm, pou nou kapab kontinye avèk lit la. Paske ènmi an, ou konnen ènmi an pa dakò lè kretyen yo, lè frè ak sè, zanmi nou met tèt nou ansanm pou n ap entèsede. Men sèl sa ke nou konnen, viktwa se pou moun ki kenbe, ki pa janm lage. Menm ke gwo van, difikilte, tanpèt, pou nou rete la, pou n ap travay. Paske Dye fè anpil bagay pou nou, e nan tout sa nou genyen, fòk nou ta met yon pòsyon apa pou Bondye. E n ap di w maten an, w ap pral jwenn videyo sa a, e kote w jwenn li an, pa kenbe l nan telefòn ou, pataje l avèk yon lòt zanmi. Pataje l avèk yon lòt frè, yon lòt sè, kèlkeswa tip de moun li ye a, kèlkeswa l te manbo, bòkò, kèlkeswa, depi l gen de men, de pye, li gen bouch, li ka pale, se pataje l avè l. Lage l nan gwoup WhatsApp, lage l sou Facebook. Nou envite ou, apati de jodi a menm, travay la rekòmanse ankò. Men pou travay la ale pi mye, premyeman nou bezwen prezans Sentespri nan tout sa k ap fèt. E dezyèmman, nou bezwen prezans ou anndan travay sa. Ou menm ki pral abòne, ki pral pataje, ki pral ekri yon kòmantè, e ou menm tou ki pral bay patisipasyon pa ou nan priyè yo. Paske fèt atansyon, e lè nou te kòmanse, nou te gen anpil sòlda ki te konn ap met tèt ansanm, ki te konn ap priye. Se pa nou menm sèl ki te konn priye sou ministè a. Se plizyè sòlda ki te konn priye. Men nou kwè ke moman sa a tou, se plizyè sòlda ou pral toujou jwenn k ap priye. E nan plizyè sòlda sa yo, n ap di w, chak vandredi swa, apati de 9 è, n ap konekte, n ap an dirèk sou ministè de konba. E nou sa, nou pa ka pa salye kèk moun. Nou salye frè nou Fekè Edme, se youn ki toujou ap travay sou ministè de konba an Ekwatè. Frè Eric Joseph, se youn ki toujou bay patisipasyon l ak tout fanmi l. E frè Jergens Vertus k ap viv Brezil, li toujou bay patisipasyon l. frè Ebel Dalisma k ap viv Brezil, li toujou bay patisipasyon l. E nou toujou gen anpil pastè Jacky ki toujou bay patisipasyon l andan ministè sa a. E nou toujou gen anpil sòlda k ap viv Brezil, Chili, Sendomeng, Bahamas, Etazini, ki toujou bay patisipasyon yo andan ministè sa a. Nou salye moun sa yo trè fò. N ap di w abòne e pataje. Pa kite travay la pou nou menm sèl. E tip de priyè nou pral rekòmanse avèk yo andan ministè sa a. Andan ministè sa a, se kote ou pral jwenn tout tip de priyè. Priyè pou mande Bondye lafwa, priyè pou mande Bondye benediksyon, e priyè pou divòse ak dyab rasyal. Priyè pou gerizon, priyè pou fanm k ap pèdi san, priyè pou moun ki pa gen somèy, priyè pou moun ki bezwen travay, priyè pou moun ki gen papye bloke nan imigrasyon. Sa vle di ou pral jwenn yon pakèt priyè k ap fèt anba de rezo Ministè de Konba. E nou salye gwoup WhatsApp Ministè de Konba trè fò, k ap evolye trè fò, ki gen 54 pèsòn. E ou menm ki ta bezwen antre nan gwoup WhatsApp sa a, kote ke se pataje lapawòl e lapriyè ki nan gwoup WhatsApp sa a. E nou sou yon gwoup WhatsApp, e nou sou YouTube, e nou kwè ke travay la trè laj, e la fanmi ki Bahamas yo, Ministè de Konba, nou salye nou trè fò dans le nom précieux de Jésus, e nou kwè ke tout fanmi Ministè de Konba pral genyen pou yo bay patisipasyon yo, pou yo soti sou gwoup WhatsApp la, pou yo moute sou YouTube la, pou yo vin sipòte travay sa. Mwen renmen nou anpil nan Jezi, e m kwè ke si mwen menm ki se yon òm peche, mwen renmen nou, e Bondye nou an, li renmen nou plis toujou. Ebyen, si nou mete tèt nou ansanm sou tè sa a, ebyen nan syèl la, n ap kapab ini nou tou. Si nou divize sou tè sa a, nan syèl la, n ap kapab divize. Mwen konte sou prezans ou e chak moun ki pral jwenn videyo sa a pou la premye fwa, ki potko abone, nou espere ke ou pral pataje l e w ap abone e w ap aktive ti klòch la nenpòt lè nou lage yon videyo pou l ka rive lakay ou. W ap ekri kòmantè ou vle. E ou menm ki genyen bi de priyè, nou pral mete yon nimewo telefòn disponib, ou kapab voye tout bi de priyè ou yo pou nou kapab entèsede pou ou. Ke Bondye beni w. Nou swete w pase yon trè bèl joune anba pwoteksyon Jezi de Nazarèt. Ke Bondye beni w. Tchaw tchaw. Senyè, men moun sa yo nan men w. Mande w pran kontwòl, dirije yo, sanktifye yo dans le nom précieux de Jésus de Nazareth. Mèsi.